Frè e sè dan le Senyè, mwen salye nou nan non Jezi. Jodi a se yon gran jou li ye pou nou. Paske Bondye, malgre maladi, difikilte, Bondye kite nan nou toujou souf de vi a. An nou di l mèsi pou sa. Jodi a pou nou remèsye Bondye, nou pote yon vèsè pou ou. Vèsè sa twouve l nan Efèz 2 vèsè 8 a 9. Li di nou konsa, se pa gras ak lafwa nou gen nan Bondye ki fè nou delivre. Pa paske nou fè anyen ki merite sa. Se yon kado Bondye ban nou. Se pa nan travay nou. Pèsòn pa ka di. Se li menm ki delivre tèt li. Se Bondye sèlman ki ka fè sa. Wi, pèsòn pa ka di se li menm ki delivre tèt li. Se Bondye sèlman ki ka fè sa. Gras Bondye se yon kado ki depase tout sa nou merite. Li pa depann de bon kondwit nou oswa efò nou fè, men li se yon ekspresyon lanmou ak mizèrikòd Bondye pou nou. Gras Bondye pèmèt nou jwenn padon, espwa, ak yon nouvo chans nan lavi nou. Menm lè nou pa pafè, men li se sous fòs nou ak rezon ki fè nou kapab kanpe devan Bondye ak yon kè poze. Gras Bondye montre nou ke nou pa bezwen pè, paske li renmen nou ak yon renmen ki pa janm fini. Nou kapab repoze nan lanmou li ak konte sou gras li chak jou, paske lanmou li se etènèl. Frè e sè m yo, konte sou Bondye. Mete konfyans nou, espwa nou nan li, paske lanmou li p ap janm espire pou nou. Pase yon bòn jounen anba gras Bondye.